Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a, hein. Ou konn non an deja, se Jocelyn Sajous. Nou ap viv an Repiblik Dominiken, se la ke n ap travay. Nou aprann plonbri, seramik, se sa yo ke nou di ke nou aprann lan. Ok, dja, aktyèlman la nou nan travay nou, ok. Sa se travay ke nou fè avèk pwòp men nou. E mezanmi, nou ede m pataje videyo sa pou l rive jwenn mesye Excellence Jovenel Moïse pou fè l konnen ke Ayisyen p ap travay latè sèlman an Repiblik Dominiken, men gen anpil ki se pwofesyonèl, hein. Sa se travay ke nou aprann, hein. E travay ke nou fè. N ap remèt enjenyè, achitèk, ok. Sa se travay n ap remèt enjenyè, achitèk. Ok, si nan peyi nou te gen konstriksyon tou, se la nou ta pral bay sèvis. Nou pa t ap vin bay Dominiken sèvis sa yo. Ok, ebyen se nan peyi nou yo t ap bay yo. Lè nou oblije rete nan peyi vwazen an, ap fè peyi vwazen an bèl pou yon ti kras monnen. E ti kòb nou fè a li oblije rete la paske nou peye kay. Nou pa ta renmen viv tankou chyen. Nou oblije peye kay avèk li. E chak mwa nou peye yon kay. Men si nou te nan peyi nou, nou t ap fè plis. Ok? Sa se travay ke nou remèt enjenyè e achitèk ki ap swiv travay la. Men ni, sa se travay ke nou fè, mezanmi. E tanpri silvouplè, rann mwen sèvis. Pataje videyo a. Ou menm ki renmen videyo a tou, ban m yon like. Abòne avèk chanèl la. Pi devan nou di w nou pral montre w kòman nou mete seramik paske nou ap travay, nou ap travay sou sa pou nou fè l, ok, sa se travay ke nou fè men yo. Travay ke nou fè. Mezanmi fè videyo a rive jwenn Excellence Jovenel Moïse, sa se yon beny li poko fini men n ap travay sou li. Ok. Sa se abitasyon kote mèt kay la pral rete a, men yo. Sa se travay ke nou fè men. Travay ke nou fè men. Men sa son lòt beny. Beny nan kòmanse. Men ni, sa se travay men. Travay ke n ap fè an Repiblik Dominiken. Nou pa sèkle tè mezanmi. Nou menm, nou travay plonbri seramik. Ou menm ki ta bezwen gen kontak mwen, w ap jis ekri m nan 8 29 9 38 48 47. E nou ap kite nimewo a pou ou anba videyo a tou. Si ou ta bezwen yon bon travay konsa, an Ayiti espesyalman, paske nou ta renmen al travay pou n al montre Ayisyen kisa nou fè, kòman nou menm n ap travay an Repiblik Dominiken, n ap bay blan sèvis, men kote nou menm nou pa jwenn yon bon satisfaksyon vre. Men nou kite peyi nou, se paske peyi nou pa gen travay ladan l. Si Ayiti te gen travay, nou t ap rete Ayiti tou pou n travay. Mezanmi. Sa vrèman fè m mal lè m te tande prezidan an te di desann, lè pandan nou prale desann avèk pikwa, avèk manchèt pou n al sakle, al fè jaden Ayiti. Men nou menm nou pa konn kenbe manchèt. Men ni sa se travay ke nou fè. Men travay ke n ap remèt. Travay ke n ap remèt. Ok? Sa se moun ki ap travay avè nou menm. Sa se travay ke n ap fè. N ap remèt mezanmi. Ok. Remèt achitèk enjenyè. Nou oblije pale fò. Sa se mwen menm ki kòmanse li. M te di sa. Sa se yon eskalye. Mwen kòmanse li. Mwen gen pou m fini. Mwen gen pou m fini li. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, abòne. Abòne avèk chanèl la. Pi devan nou gen pou nou pote plis videyo pou ou. Se videyo travay, anpil lòt videyo, anpil lòt bagay nou gen pou nou pote pou ou. Sa se travay ke nou remèt. Mèsi. E nou ap di chak grenn moun ki pral pataje mesaj la, yon gran mèsi. Ki pral pataje videyo a, yon gran mèsi. E ou menm tou ki pral like, ki pral abòne avèk chanèl la, mèsi. Bizou pou nou tout. Ok? Men ni, sa se lòm nan. Oh, nou pa gen kach nen non, pa bliye, ou menm, lave men w. Pandan w ap pran lari, mete kach nen. Toujou bay 2 mèt de distans. Yo di 1 mèt edmi, mwen menm mwen di l 2 mèt. 2 mèt, toujou rete lwen tout moun. Mèsi. Bizou pou tout moun.